Family Prod. Toto, m gentan santi w al banm kou a, Toto wè, m gentan santi w al banm kou a, wè m gentan tou lage tèt mwen, wè m tou bare kamera. Non, non, m tou lage tèt mwen tou. Talè, talè, m tou lage tèt mwen tou. Ey, poukisa Toto pede kouri konsa? Talè, talè, sa tonbe. Toto, e ou Li tonbe. E ou m bezwen, m bezwen w. Talè, talè. Talè, banm voye demand, poko. Talè. Talè, banm pran. Toto ret la. M pa pale non, w mèt pale cheri. Toto. Ou tande m? Wi, wi m tande byen. Nou tande l timoun? Yo tout moun. Men kisa Josma lage m la menn? Kot Josma? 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 Yo, yo, guys, al di Denica. Poukisa w pede kouri a? Gade, apèn m ap di al di Denica, m ap plede dekonekte. Kisa? Ok. Hein? Apèn m ap di kisa? Kèt, sa k pase bagay sa la menn? M pa ka tande menn. Josma, w tande m? Oh! Deni, Deni, kouzin cheri! Josma, Josma! Kouzin! Hein? Ou tande m, Josma? Shit, man. Yeah. M pa tande anyen non, man. Ou tande, ou tande, Toto, ou tande, ou tande. M tande? Ou tande, ou tande, ou tande. M tande? Kouz, Dede. Èske m tande, man? Dede, kòman w ye cheri a? Yo, èske m tande, man? Ou tande, ou tande. M tande, m tande, m tande, m tande. Sorry, m pa Kouz, sa k gen la? M pa tande si m tande. M pa tande si m tande. Kouz, ou anfòm? Toto! Toto, ou wè jan Denica grandi? Sezi. De kisa w ap pale la? Ou wè jan Denica grandi, Toto? Sa sa vle di? De kisa w ap pale la? Toto cheri, se swa w pou mwen, ou pa pou mwen menm. Toto cheri, ou wè jan Denica grandi, Toto? Ou wè jan Denica grandi? Toto, Toto, frè m, Doudou. Non, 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 Denica se yon moun m konnen lontan. Li grandi pa rapò avèk tankou 2023, 2024 la li grandi anpil. Yeah, li grandi anpil, anpil matirite. Li grandi nan sans sa. Yeah. Wi, li grandi anpil. Mwen, m renmen sa, papa. Mwen Denica grandi anpil, men sa fè m plezi menm. Yeah. Sa fè m plezi, papa. Mwen Denica grandi konsa menm. Sa vle di? Ou gen matirite, ou vin gen anpil matirite, ou grandi. Ou vin gen anpil matirite tou. Pa gen matirite, ou vye, ou wè mwen m san matirite. Pa gen matirite menm. Kòman sa? Sa sa vle di? Pa gen di sa, sa y ap tèt figi li, m pa gen matirite. Kòman sa? Ou pa gen. Denica, lò te piti ou pa t konsa non. Kòman ou te fè konnen lè m te piti? Ya Toto, Toto, m kite w pale a Denica. Ok, m ap vini. Ou tande m? Talè. Toto! TikTok la tou ap fè shit man, talè. Si Chama, si Chami, si Chami. Ok. Gade kisa m al lage tèt mwen papa. Te nan ti live mwen byen pwòp. Moun kap record yo menm tèt yo cho. Moun kap record yo menm tèt yo cho nan moman. Guys al di Denica oh Den yeah. Kisa kisa? Toto poukisa w pa ka ret nan live la? Apèn map di al di Denica map bay m sòm di l konsa menn. Banm di w Toto kòman w fè trèt ou ipokrit anpil wi. Tande, wè la nap fèm ri. Mwen pa ka konprann. Fò ri. Kòman sa? Pouki Sa vle di e ti dam sa ou vle pou Josma? Kòman sa menn? M pa gen nan bagay konsa pou m antre menn. Si Josma ap fè vil lap fè vil. Josma gen dwa pou l renmen a moun li vle. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di, men lè m gade w, men kounya lè m gade w, ou menm a Josma, si m tap fè yon chwa e ou menm a Josma li tap ye menn. That's it. Epi wap di m se kouzin Josma? Epi wap di m se kouzin Josma? Mwen menm ki di sa? Mwen menm di nou, m konnen w lontan ou trè, ou grandi anpil. Ou konnen m lontan m grandi anpil? Yeah, ou grandi anpil. Ou pat konsa lontan. Anpil matirite. Lè Josma nan live la avèk demwazèl la, ou pa ka rete wap pede kouri. M pa konnen, ou wè depi talè TikTok ap plede mete m atè man. M genlè gen restriksyon sou kont mwen an menn. Genlè poutèt ti dam. M tap fon la. Ou pa gen restriksyon m tap konnen. Tete m sot pa nan live lan genlè sak fè sa wi. Teto, sa Teto te vle di. Moun wè moun ki konn yo, yo ti moun sa Toto trèt anpil. E vre wi. Moun pa konprann. Moun yo pa konprann non menn. Kounya m konprann kijan relasyon moun kraze kounya wi menn. M sezi. M pa gen anyen pou m di avèk fi a. E gen youn nan nou ki gen pwoblèm talè, wait, gen youn nan nou ki gen pwoblèm avèk kont li, paske chak tan nou a 4, m pa ka rete nan live la vre non. Monchè mèsi anpil Toto. M pral dòmi avè w sou kè m. Yeah, paske ou renmen m. E m pa ka tann, e m pa ka tann pou m wè ou menm a Josma n ap grandi nan relasyon nou an. E mwen. Ban m di w yon pawòl. Ou imajine w, ok. Ou pa konn Josma avan m. Ou konn, paske. Sa poko, wait, wait, ban m kanpe w nan, sa vle di, ou met nan may ou. Ke si m t ap fè yon chwa e pa t ou menm li t ap ye pou Josma? Ou fou! Pa nenpòt fanm yo ta met nan monn lan devan m, se ou m t ap toujou chwazi pou Josma. Pe enpòt moun nan. M pa konn sa moun ap di nan kòmantè a, men se ou ki sanble Josma. E ou m vle pou Josma. Toto, ou trèt anpil. Gade wi. Ki boy? Kòman sa? Ou trèt anpil, tout moun ap di ou trèt mwen la wi. Sa vle di, kounya la, kounya la ou gentan ap met moun nan mitan nou la? Lavi sa se ooh. Kounya ou gentan fè moun sa w plis konfyans ke mwen. Ou di ou pral voye lion pou fi a. Kiyès pral voye lion pou fi a? Sa son dènye manti mezanmi. Kounya m ta. Epi tou moun yo di konsa tout sa w wè Josma ap fè la jako pye vèt la fanm nan e fanm monga ou wè. De ki fanm nap pale la? Fanm ou di m se kouzin Josma a. Èske w gon prèv de sa? M ap voye w pou ou sou Instagram demen. Voye w pou mwen. Ou wè Toto menm ki di sa menm. Josma pral voye lion an. M panse e Toto ki pral voye lion e Josma. Li pral voye lion pou ou an men al jwenn li non. Li pral voye lion pou Denica an men al jwenn li non. Mwen menm m al dòmi babay bòn nwit. M te kontan pale avè w cheri. Wè mwen avè w konsa nou ye. Bò sa pou ou, bò sa pou Josma men m kanpe konsa. M ap rale nou, m ap mete nou konsa. M ap sere nou. Bò sa pou ou, bò sa pou Josma m nan mitan m ap rale nou konsa. Dash, bon Dashna k di w trèt anpil pa zanmi w. Dashna kisa li ekri? Dashna kisa ki dèyè non l ankò? Ah! Ah! Pran moun sa li k pi trèt toujou. Bay moun lakay mwen wi, k ap fè kòmantè sa yo wi. Antouka. Dyalòg Toto. Antouka, dòmi byen. Donk mwen aswè a rele Josma pale avè l. Pase sou e kominikasyon k fè tout bagay nèt. Pase jan m wè moun yo ye la, genlè gen anpil moun ki pa ta renmen w, pa ta renmen w avèk Josma. Ansanm a nou 4 depi m vini nou kouri. M pa kouri mwen menm. Kisa? M pa kouri. Moun y ap report live mwen anpil nan moman. Pase tete m te parèt. Tete w te parèt. Ki rapò? E pa gason ye Toto? Oh! M pa gen pwent tete? Bon m gen pwent tete. Depi pwent tete m parèt la yo bloke live lan la wi. M ale cheri. Bye bye. Ok Madan Josma, m te kontan pale avè w cheri. Madan Josma pou lavi. E ou m chwazi pou lavi. M al chèche yon lòt moun nan tiktok la mèsi. Pa fè sa non cheri, pa fè sa non. Wè lè w al jwenn yon lòt moun, w ap wè y ap fè menm bagay la ankò. E ou yo pa renmen. Menm bagay la, ki menm bagay? Menm bagay. Menm manti y ap fè an, menm manti ou wè y ap fè a la yo pral fè l avèk lòt moun ou pral chwazi an. Ayy se ou yo pa vle ret selibatè. Konprann? Se ou yo vle ret selibatè. M konprann yo wi. Bann kriminèl yo. Si w pa gen sanfwa nan papa nan milye sa ou ka fou wi. Se tèt klè pou w gen. Kwè nan relasyon, kwè nan moun ou. Ok? Bonne nuit Toto. Merci. Bonne nuit. Bonne nuit. Josma Denica Toto. Ok?